yo jwenn yon gwo rat k ap pile yon legim anndan restoran Florence lan, se pa ti bagay jwèt. Moun yo sezi, yo wè ratatouy ap pile pwa, ap blende epis anndan restoran Florence lan. Nou chita la n ap fè kòb sou tèt pèp la, epi nou p ap peye, nou p ap jere dè lwa sanitè pou nou jere pwòpte anndan restoran ke n ap fonksyone. A wi. Epi, ou konn sa k pi rèd la? Mara Florence di se maji y ap fè. E pa maji, se pwòpte pou nou pwòpte, bann salòp. E Ayisyen, nou p ap dakò ansanm avè m e nou ka menm joure m. Depi nan peyi an nou, nou salòp. Men pil fatra, men nou menm, n ap fè manje, n ap vann manje, n ap manyen lajan, n ap manyen lajan epi n ap pran diri avè men nou met nan asyèt a moun. Kounye a la nou vini la, nou vin fè restoran, menm san nou nou pa pran. Pou nou pwòpte, pou nou retire grès, nou pa konnen fò nou foubi atè a. Depi se restoran ou gen, fò w toujou fè prekosyon sa yo. Florence, ratatouille, fè yo fèmen restoran. Men ratatouille sa, se t on ratatouille ayisyen. Ou konprann? Se t on ratatouille ayisyen. Si se yon ratatouille ameriken, sa w konnen an, oubyen yon fransè, menm jan avè ratatouille an Frans lan, li pa t ap kite yo bare l k ap pile epis la. Li t ap annik antre nan chapo a, m pa kwè nou mete chapo, cheve nou, cheve nou nan tout manje. M pa kwè nou bezwen fè biznis sa. Oh, se konsa? Ok. Antouka, sa pa maji non, sa pa maji. Revoke ratatouille. Malon di konsa, oh wi, pou moun rele, e pou moun tcheke yo sou DoorDash pou y achte. Yo pa ka fin fèmen yon restoran pou salòp, pou malpwòp, pou pa netwaye. Pou n ap di moun pou ay mande manje a sou. Wè moun sa yo ki fè l la, se salòp nou ye. Sa vle di, lè l sou, lè, bon, kounye a la, nou p ap konnen kote l prepare paske yo fèmen restoran an. Kounye a se rat la, w ap wè plim a rat la ap anndan manje a. Si n al òdè manje sa a, si n al òdè, ou tande o, si l pa ka pote l, l ap fè yon moun pote l, rele nan telefòn, rele manmi nan telefòn. Pa fè sa. Fò nou aprann.